Hello hello bonjou bonswa tout moun byenvini sou channel youtube la non pam se Leona Budrine si w pako abone kouri fè sa vit kouri fè sa kounya la paske pral genyen zen jodi a nou leve ansanm avèk bèl zen ki genyen sou instagram nan instagram nan kòmanse bouyi instagram nan gen de seri de zen ladann timoun m di waw li paka se sèl mwen menm kap swiv moun sa yo li paka sèl mwen menm ki wè zen sa yo m paka wè zen sa yo epi m kite nou nan dout de zen ok maten an premye zen m gen pou nou lap kòmanse ansanm avèk la fameuse Instagrameuse, influenceuse, Rebikaela. Rebikaela maten an li leve ansanm avèk yon bèl zen, ansanm avèk stylist li, ki pa lòt ke Ali Toya, ke tout moun te deja rekonèt antan ke bon zanmi, ke il y a de cela pa anpil tan, Ali Toya te menm trete manzè de bestie l. Medam yo kounya la yo leve nan yon zen. Zen an long, zen an anpil, zen an konplike. A kontinyasyon map kite nou ansanm avèk imaj yo, videyo yo paske gen yon pakèt bagay timoun zen an pwès. Rebikaela pwofite di pou Ali kite l an repo l, pou l kite relasyon l an repo, ke Ali se yon fanm ki jalouz de li e ke swadizan Ali te bezwen l pou fanm. Li pa t ezite di pou l fè yon sex tape pou l ka ogmante followers li yo e ke kounya la li a la rechèch de yon nouvo stilis. Li ankouraje Ali montre vrè vizaj li sou rezo sosyo yo. San ezite, li te afiche manje mennaj li te fè pou li. Li trete l de mandyant, foulay, nasisik e engra. Aprè tout pwopo yo, li ankouraje Ali al bwè lwil ak sèl pou move san pa touye l. Dezyèm pati zen an. Maten an, kòm dabitid chak maten m monte sou Instagram, m toujou ap chèche live de la famosissima de la grande Laura Kim ki se makiyez, instagrameuse, influenceuse ki te makiye il y a pas de cela longtemps la Blondedy Ferdinand e ki toujou ap bay konsèy chak maten nan live li yo de kòman pou yon fanm kapab mete tèt li an valè, aprann jere tèt li. Maten an ansanm avèk anpil sezisman m te sezi wè, tande Laura Kim ki ap pale, ki te chwazi kòm sijè de konvèsasyon li, kòm sijè de live li, li te chwazi pale de zanmitay fake. Laura Kim ki gen yon lyen ansanm avèk Ali Toya ki se moun ki te nan zen ansanm avèk Rebikaela. Laura Kim pa t ezite pale de kòman medam yo fò nou sispann aprann prete rad nan men moun, fò nou sispann fè zenyèz sou entènèt la, ke si w gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun, rive anfas. Pale avè nou, so jodi a m chwazi sijè sa, sijè zanmi pou m pale avè nou paske m konnen ke nou tout nou wè sa k ap pase. M pye atè, m toujou pye atè, nou wè, m toujou pye atè. So, jodi a nou wè sa k ap pase. Nou wè sa k ap pase sou entènèt lan. So m pran sijè a pou m vin pale. Ki pantan ki pa t espere. Zanmi kokorat se moun ki pa gen ase matirite lè w fè l yon bagay ki pou parèt, ki pou parèt, ki pou di, ki pou di w konsa ke ou fè m tèl bagay m pa renmen, pa fè m ni ankò. Ou konprann? Se zanmi ki, zanmi ki gen, zanmi ki pa gen matirite, ki pa gen kran pou di w, nou pa ka zanmi ankò, an nou chak fè wout nou. Ki monte sou entènèt vin pale avè w. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men. Laura Kim tou pat bliye fè anons a tout moun ki anvi rantre nan zen ansanm avè l sou rezo sosyo yo ke papa l se yon moun ki gen pouvwa an Ayiti. Nou pa konnen kisa papa l ye, swa polisye, swa bandi, men li di si yon moun rantre nan zen ansanm avè l, pa sòti lakay ou. Laura Kim, m pa nan sa avè w non, jere m sista. Renmen, mwen menm, pou moun ki konnen m yo konn kiyès ki papa m. Papa m se jan de moun ke nou pè, ke tout moun pè. Moun ki konnen m pa, e poutèt sa m pa janm, m pa janm, m pa janm fè, m pa janm fè live pou m site non papa m, m pa janm di kiyès ki papa m. Laura te pwofite tou pou l te kapab pale ansanm avèk enfliyansèz nan Sendomeng ki gen nèg k ap jere yo, k ap peze nen yo pou yo kapab bo ansanm avèk nèg, ki ansanm avèk de seri de nèg ke yo pa menm renmen e ke yo santi yo oblije pou yo rantre nan yon sitiyasyon amourez oubyen kenpòt lòt relasyon ansanm avèk jan de nèg sa yo. Ke fòk medam yo mete nan tèt yo pou yo pa oblije ouvè pye yo bay nenpòt nèg, pou yo kapab ouvè biznis e ke yo kapab wè pi devan ke pwent nen yo. Il faut dire que il y a quelque chose qui m'a beaucoup étonné, bon, qui m'a étonné à moitié quand même, c'est qui ne m'a pas étonné du tout, parce que je m'y attendais. Travay. Mwen menm m toujou di sa, bon petèt ke anpil influenceuse se dyaspora yo genyen oubyen anpil moun Repiblik Dominikèn se dyaspora yo genyen. Laura pa gen dyaspora. M pa gen moun k ap okipe m, m pa gen moun k ap ban m lajan. Se pa paske m pa jwenn non. Se paske mwen menm m pa vle pran lajan nan men moun m pa renmen. Apre sa pou m devan machin. Imajine w, m devan machin yon moun chak lè m gade w m twaze w. Ou konnen anpil fwa, anpil nan medam nou wè k ap byen pase sou entènèt. Anpil nan medam nou wè k ap byen pase sou entènèt la. Ooh, gen de seri de moun, e pa bloke m pa ta bloke yo non, yo sou fake page. I don't get it. Ok, anpil moun nou wè k ap byen pase sou entènèt la. Se dyaspora k ap okipe yo. Se de Kesyon m ap poze m, èske se yon koyensidans ki fè Arly Toya fè live pou l ap pale de zanmitay fake, de moun k ap pran lajan nan men moun, de kesyon de moun k ap prete rad nan men moun, maten an, inèdtan aprè Rebikaela fin poste zen li menm ansanm avèk Arly Toya, oubyen se jis yon koyensidans? Sa, se yo menm k ap defann li. Timoun, sa m renmen nan rezo sosyo, sè ke depi w tande yon zen, sè ke zen an melanje. Tout moun toujou nan menm zen an. Donk, twazyèm zen an, timoun, zen sa li melanje ansanm avèk depi zen kòmansman Rebikaela, ok? Li pa nouvo. Nou pral pale de la belle, la fameuse fanm ki toujou mete anpil kè kontan nan lavi nou, ki toujou fè nou ri, ki toujou ban nou bon pwogram pou nou ale an Ayiti. Zazou. Zazou, ennemi piblik de la fameuse Dafcar Guerrier, fanm ki toujou pataje anpil bèl show, anpil bèl pwogram pou nou an, li poste yon pòs ki gen awouvo ansanm avèk stati Rebikaela. Èske se pa yon sipò Zazou fè piblikman avèk Rebikaela? Èske Dafcar Guerrier pa pran pòs sa ke Zazou apiye Rebikaela kòm yon menas, timoun? Paske nou konnen tout medam sa yo, yo toujou ansanm, yo toujou menm kote, menm si yo toujou gen ti kont, zen an, piblik la, nou toujou apiye menm moun yo. Èske se pa yon zen l ap chèche? Èske se pa nan yon zen medam yo ap rantre la? An menm tan tou, aprè yon ti kal tan de ke Zazou sipòte piblikman Rebikaela de pòs li a, Dafcar Guerrier pa ezite pataje èn li avèk moun ki gen siy Gemini sou Instagram li. Èske se yon ènmi, èske se yon kat li siyen pou l kapab di ke li pa zanmi ansanm avèk manzè ankò? Èske se yon siy de gè? Sa nou pa konnen, pi devan n ap wè. Moman Akishta se yon moman ke mwen menm m kreye pou m kapab pale de kisa ki te fè m mal nan tout zen ke m te pote pou nou yo. Maten an nan live la ki pa t gen anyen a vwè ansanm avèk zen Rebekaela a, Laura Kim pa t ezite griyen dan l de sa li te fè nan live avan yè la lè li te trete youn nan haters li yo de restavèk esklav. But m pa wè non, m pa t ap gade telefòn nan e travay m t ap travay. M di konsa, m di konsa, m ap fè blag epi m di konsa ke se siman moun k ap flòch twalèt a bokit toujou. Kòmsi konprann moun nan gen dwa vin joure m pou l pase fristrasyon l. Apre sa, lè yo di m men kòman moun nan rele, li te gon non. Li gon non, li gon non, li gon non ki rele Konze. Epi lè yo di m, o moun sa k ap joure la rele Konze, m di wè. Kèk timoun, kèk onzyèm pitit. Men gen anpil moun la, e onzyèm pitit paran yo yo ye. M di siman se onzyèm pitit paran, sa vle di paran l pa t bezwen l, e li k ap pi mal manje. Paske lè w se onzyèm pitit, e ou yo, ou konnen e ou yo bay manje an dènye, paske ou konnen paran w pa t bezwen w. Ou gen dwa timoun ki fèt sou prezèvatif, kòmsi paran w te met prezèvatif ou fèt kanmenm, yo rele sa giyon pongongon. Konsa m ap pale sou live la, paske mwen menm je ne sais pas dire des sottises, m pa konn di mo gwosye, but m ap vibe avè l. Oubyen m di konsa kèk timoun ki te an pwovens paran l pa ka mete lekòl, epi paran l voye l Ayiti, paran l voye l, paran l voye l vin vin rete a moun Pòtoprens, konprann kèk esklav. O o! Mwen nèk fin di jenòm nan, m pa konn si se t on fi l te ye, si se on gason. M di l konsa, mwen nèk fin di l konsa m ap bay blag avè l. M di l konsa kèk esklav, paran l, konprann, timoun mwen tande tande non l, li gon non esklav. O o! Jenòm. Timoun, nan kou 2022 a, m pa santi sa nòmal pou yon moun ki gen moun ki ret avè w, paske ke w vle l ke w pa vle l, jiska prezan an Ayiti nou tout nou toujou gen moun ki ret ansanm avèk nou. Yon moun ou gen moun ki ret avè w, w ap trete lòt moun deyò antanke esklav, ke moun nan gen non esklav, ke moun nan gen sans restavèk. Èske nou twouve sa nòmal? Mwen, m pa twouve sa nòmal. M twouve se pawòl, nou pa di l, nou pa itilize mo sa antanke enfliyansez ki gen tout moun sa k ap swiv nou, nou pa sipoze itilize mo sa. Nou pa sipoze trete moun jan de fason sa yo. E pa paske nou leve, e pa paske nou gen plis opòtinite pase moun ki pou fè pou n ap eseye trete moun pi ba pase nou. Eseye trete tout moun ansanm avèk anpil kè kontan, anpil lajwa paske se pou sa nou la, se èt imen nou ye. Mèsi anpil paske nou te swiv videyo a. A la pwochèn! Mwen nou menm, kòmsi kè. M pa konnen, genlè jan m ye a e sèl mwen k konsa. Jan m ye a e sèl mwen k konsa sou entènèt lan. Timoun, m pa ka, m pa ka fè ti zen. Wè depi zen m pa gen lapolis, pa gen lopital ladann, m santi m pa konn joure, m pa pral monte vin joure moun. Ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Kòmsi la mwen menm Laura Kim.